Ouvri baryè sa k ap fèt? Youn nan kesyon ki pi popilè ke nou resevwa sou platfòm nan, se moun ki ap mande ki valè lajan yo ta sipoze fè pou yo ka sponsorize yon moun ki an Ayiti. Ebyen jodi a ti videyo sa se pou ou. Gouvènman an itilize sa yo rele yon poverty guidelines. E se yon mezi ekonomik ke yo itilize pou yo deside ki nivo revni yon moun osinon yon fanmi pou l kalifye pou sèten benefis. Tout òganizasyon federal yo, yo itilize Poverty Guidelines sa a pou ede yo pran de desizyon ekonomik pou moun ki ap viv Ozetazini. Si yon moun al mande pou egzanp pou Medicare, Medicaid, yo itilize Poverty Guideline nan pou yo detèmine èske moun sa a kalifye. Sa sa vle di? Gen yon nivo lajan ke gouvènman an di ke ou ta sipoze fè. Si ou menm ou fè anba nivo lajan sa a, gouvènman an ba w de benefis pou ede w. Menm jan tou, si w fè plis ke lajan sa a, gouvènman an li menm redui benefis pou li menm pou li ede w. Nan kondisyon pa nou an la, kounye a la, pou sa, pou zafè imigrasyon an, objektif ou se pou w omwen fè nivo poverty guideline lan, osinon ou fè plis ke sa yo detèmine pou poverty guideline lan. Kounye a la, ou gen dwa poze tèt ou kesyon, ki kote m pral jwenn chif pou poverty guideline sa a? Pa enkyete w. I got you. Men yo. Sonje, lè moun ki te sòti Ikrèn yo, yo te itilize sa, nou menm tou nou ka itilize l pou ede nou wè èske n ap kalifye. On sèl moun, on sèl moun pou kò l, li single, li pa gen ankenn lòt moun ansanm avè l, pou 2022 a, poverty guideline nan se 13 590 dola. Sa vle di ke moun sa ka fè 13 590 dola pa ane. Si l fè mwens ke sa, gen de sèvis gouvènman ap ba li. Si l fè plis ke sa, gen de sèvis gouvènman ap diminye. Nan kondisyon imigrasyon an, ke nou t ap pale, n ap pale kounye a la a, objektif ou, se pou fè 13 590 dola osinon plis, pou ka moutre ke ou menm ou fè plis ke sa ki bezwen an. On fanmi ki gen 2 moun ladan, poverty guideline se 18 310 dola. On fanmi ki gen 3 moun ladan, poverty guideline se 23 030 dola. On fanmi ki gen 4 moun ladan, se 27 750 dola. Se chif sa yo nou kwè ke imigrasyon pral itilize pou detèmine èske ou menm ou kalifye pou resevwa on moun osinon pou sponsorize on moun. Mwen espere ti videyo sa ede w. Non pa m se Johnny E. Pataje l avèk yon lòt zanmi anvan ke nou kòmanse depanse yon pakèt lajan. Mèsi anpil. Rete branche, n ap vini ak plis kontni pou nou.